Mwen menm mwen di, pouvwa ke Leta santral envesti nan mwen an, mwen pral travay de konsè avèk kolektivite a, patikilyèman kòm majistra yo, yo menm yo fè pati de kolektivite a, jodi a nou chita ansanm avèk yo, de konsè avèk lapolis ak lajistis, e lè n gade nou wè komisè di gouvèneman an ki la, donk pou nou menm nou bay enstriksyon a lapolis pou nou di, Men kijan n ap opere anndan depateman an pou ke Nòdès pa rantre nan listeri pa pèdi. Men menm touche majistra yo anpil mwa yo pa janm touche la wi. Bon, men pandan w di majistra yo gen anpil mwa yo pa touche a, e m ta ka di w majistra yo, mwen m gade avèk anpil nan yo avèk zong yo, gen sa k ap fè ti jefò. E se sa k fè m di otorite pa plenyen. E kote nou ye la, mwen menm tou, m gen pwoblèm mwayen, men yo pa mare m, se pa nan prizon m ye la. Donk, si anyen p ap mache, mwen m pa gen anyen ke m ka pote. Donk, m ap al fè yon lòt bagay. Men si n la kòm otorite, donk fòk nou aji nan enterè kolektivite a. Delege, delege kapab gen yon rezolisyon? Men se sa m sot di la a, mwen di ke nou pran rezolisyon yo deja, e se sa k fè mwen rezève m ledwa pou m pa. Play li, play li. Nòmalman, depi nou monte kòm delege depatmantal, nou rankontre majistra yo de manyè endividyèl, men kòm peyi a an gè, nou poko te janm rankontre yo ansanm. Nou estime ke li enpòtan pou nou te rankontre yo tout ansanm, de manyè aske genyen yon sinèji ki degaje antre moun ki nan kolektivite a, patikilyèman majistra yo, pou n antisipe sou evantyèl dega ke gang ame ta ka genyen pretansyon pou yo vin fè nan depateman ke nou menm n ap dirije a. Se nan objektif sa a nou menm nou te rankontre yo, pou gon sinèji antre otorite yo pou n travay. Ou tande majistra yo, kisa yo di w, ki pwoblèm y ap rankontre nan komin yo? Pwoblèm yo, e chak majistra ki te la fè dyagnostik de zòn lakay yo, men jodi a priyorite a menm se sekirite a, donk sekirite a se yon pwoblèm ki genyen pou tout komin yo, pou tout 14 yo, e nou tout 14 komin yo, nou mete n dakò sou sa, pou ke nou menm nou pran e yon seri de rezolisyon ke nou pral pran la a, nou mete n dakò, apati de sa, kòm nou wè komisè di gouvèneman an la, pou ke nou fè enjonksyon a lapolis, e pou ke nou menm nou reponn a atant popilasyon an ki pa ta swete, e nou menm nan misyon pa nou, nou genyen pou obligasyon pou Nòdès pa rantre nan lis tèritwa pèdi. Kòman nou konte akonpanye majistra yo atravè 14 komin yo pou konbat, donk, fenomèn ensekirite a an ka de yon evantyèl atak? Nòmalman, le komisè di gouvèneman la si byen di, e majistra yo se premye otorite yo ye nan komin yo, menm preyokipasyon, menm devwa, menm obligasyon ke mwen menm kòm delege depatemantal mwen genyen pou nou prezève lapè. Donk mwen m panse se dwa e devwa e majistra yo tou pou yo menm pou yo mete men nan pat la, pou yo pran inisyativ pou ke yo prezève lapè. Akonpayman ke nou ka ba yo, donk mwen m ta ka di se kowòdone aksyon yo, paske yon delege depatemantal, kontrèman a sa anpil moun panse, e fwa dènyè m te di sa nan mikwo laprès, nan mikwo Guillaumet Widelin, e sa k ap fèt la a, nou wè siyal la deja voye, mwen m kwè ke se atribisyon nou pou n konnen. Atribisyon m se kowòdone, mwen gen pou m kowòdone, paske lalwa trase e liy deja sa tout moun genyen pou yo fè. Donk mwen se yon wòl kowòdonatè ke m genyen, m ap kowòdone. Kowòdone vle di ke mete tout moun yo chita ansanm, poze pwoblèm yo pou nou chèche solisyon ansanm. Men se pa mwen ki pral rezoud, se nou k ap rezoud. Ou satisfè de rankont lan, delege? Bon, e pou rankont la li menm, se finalite rankont la k ap di si m satisfè. Nou poze pwoblèm yo, nou fè dyagnostik e nou pran desizyon ansanm. Se nan enplemantasyon desizyon ke nou pran ansanm yo ki pral di si m satisfè ak si m pa satisfè. Ki pami kèk gwo desizyon nou pran jodi a, delege? Pami desizyon ke n pran yo, donk mwen m pa vle antisipe, mwen m ta prefere ke laprès tann e yo pral piblik pou tout moun konnen. Men nou t ap viv la a, se vrèman avèk yon konvivyalite antre tout e 14 komin nan, sof sa ki pa enterese, ki pa vini. Donk, e petèt si gen komin nan depateman an ki pa gen ensekirite, donk petèt yo gen dwa ta pa t la. Men se te vrèman avèk yon vrèman yon konvivyalite antre aktè ki dwe enplike pou sovgade lapè anndan rejyon an, donk deba sa yo, yo t ap dewoule. Alò, ki mekanis nou pral mete sou pye, pa egzanp, yon mèri, pa egzanp, Mòn Kwochi, Karis, e menm nan nivo komisarya yo tou, gen yon mank efektif nan nivo lapolis la, a yon evantyèl atak nò ou nòdès? Premyèman, kesyon sekirite se yon kesyon estratejik. Nou pa ka vin revele estrateji Leta la. Men, gen yon pwoblèm ki poze souvan, kote m tande lapolis ap di yo pa gen mwayen, lè moun pa gen mwayen, se demisyone w demisyone. Se pou nou bay rezilta avèk fèb mwayen ki genyen, donk pou nou defini estrateji kijan ke n ap bay rezilta. Donk mwen, m pa ka tande, m bouke avèk atitid sa a, otorite k ap di l pa gen mwayen, l pa ka travay pandan ke l kontinye ap touche. Non, si pa gen mwayen, wi efektivman gen dwa pa gen mwayen, men si pa gen mwayen, ou pa gen pou ap kontinye ap touche. Ou panse yon komisarya ki gen 4 polisye ladan l, avèk zam de kalib 12, avèk si ta gen bandi ki atake l, yo kapab bay rezilta, delege? Premyèman, mwen sot di sa la pou ou, m pa ta ka vin revele estrateji ke nou menm n ap mete an plas, lè sa a se ta va voye yon sinyal bay bandi yo pou yo antisipe pa rapò a Leta a. Nou menm nou konsyan de pwoblèm yo, men se pa plenyen pou n plenyen. Lè moun nan pi wo nivo nan Leta a, se pa plenyen pou n plenyen, se rezilta pou nou bay. E se sa n ap fè la a, si n gade nou wè komisè di gouvèneman an la, de konsè ansanm avèk kolektivite a, patikilyèman majistra yo, donk se pa san rezon ki fè ke reyinyon sa a, se konsa li fèt. Aprè rankont sa a, delege, ki lòt etap? Epi jodi a tou, èske selon sa ou eksplike la a, èske se te sèlman majistra yo ou te rankontre oubyen sosyete sivil la oubyen direktè polis la ta sipoze la, tout moun ta, oubyen sa se yon premyè rankont? Sekirite, se tout aktè yo ki pou enplike, men kòm Depi lè m rive a, m poko janm fè yon reyinyon avèk majistra yo. Mwen menm mwen di, pouvwa ke Leta santral envesti nan mwen an, mwen pral travay de konsè avèk kolektivite a, patikilyèman kòm majistra yo, yo menm yo fè pati de kolektivite a. Jodi a nou chita ansanm avèk yo, de konsè avèk lapolis ak lajistis, e lè n gade nou wè komisè di gouvèneman an ki la. Donk pou nou menm nou bay enstriksyon a lapolis pou nou di, Men kijan n ap opere anndan depateman an pou ke Nòdès pa rantre nan lis teritwa pèdi a. Men menm touche majistra yo anpil mwa yo pa janm touche la wi. Bon, men pandan w di majistra yo gen anpil mwa yo pa touche a, e m ta ka di w majistra yo, mwen m gade avèk anpil nan yo avèk zong yo, gen sa k ap fè ti jefò. E se sa k fè m di otorite pa plenyen. E kote nou ye la, mwen menm tou, m gen pwoblèm mwayen, men yo pa mare m, se pa nan prizon m ye la. Donk, si anyen p ap mache, mwen m pa gen anyen ke m ka pote. Donk, m ap al fè yon lòt bagay. Men si n la kòm otorite, donk fòk nou aji nan enterè kolektivite a. Delege, dezyèm etap ap gen yon rezolisyon? Men se sa m sot di la a, mwen di ke nou pwan rezolisyon yo deja e se sa k fè mwen rezève m ledwa pou m pa. Men se sa m sot di la a, mwen di ke nou pwan rezolisyon yo deja e se sa k fè mwen rezève m ledwa pou m pa kominike yo la paske li rete mwen menm avèk ekip teknik nan delegasyon an pou ke nou menm nou redije sa yo a pou nou mete yo de manyè syantifik e selon sa lalwa trase, paske se pa tout sa yon moun di, donk legalman sa l di a se sa l ye, donk fòk nou gade fezabilite sa ki di yo, paske tout moun ki te la e kòm majistra yo, li pa fòseman yo tout se jiris, donk lide yo mete lide yo sou papye, donk nou menm nou pral transfòme yo pou nou rann yo legal. Selon preskri ke lalwa trase. N ap toujou opte pou lapolis travay ansanm avèk BSAP? Bon, Guillaumet, rankont sa k ap fèt la a jodi a, li t ap fèt avèk kolektivite yo. A chak rankont, genyen yon fèy de wout. Fèy de wout la jodi a, li t ap fèt avèk kolektivite a, patikilyèman majistra yo. Tout kesyon ke nou ka reponn jodi a, se sa ki gen a wè avèk kolektivite a. Mèt Eno Zéphirin, ou sot patisipe nan rankont delege depatmantal la t ap fè avèk majistra nan 14 komin nan. E avi pa w dabò? Bon, mwen prezan sou envitasyon delege depatmantal la e nou kapab konstate l, nou travay, donk de konsè, e delege a li davi pou ke nou devlope yon sinèji, donk pou nou gade kòman non sèlman asire sekirite depatman an, men anpeche ke nou anvayi pa de gang ame, jan nou konnen sa fè nan tout, alò nan plizyè komin, donk nan depatman an. Alò, dizon, nan tout ka komin nan peyi a, pa nan depatman, paske depatman an nou poko nan sitiyasyon sa a. Mwen panse ke se yon rankont ki enpòtans kapital, ki te regwoupe veritab pilye kolektivite a ki se majistra yo, e delege a sot fè alizyon a sa, nan yon pafèt koledyalite, nou pale, nou poze pwoblèm ki genyen yo, e nou gen de pis de solisyon ke nou anvizaje, e nan menm Evantyèlman, n ap genyen tout enfòmasyon yo ki ap rann piblik. Dayè, se pa pou nou, donk se pou la kominote, se pou le peyi. Men, donk li gen de bagay ki adopte la a, nou tyen aske nou sentetize yo. E jan delege a di yo, sa k ka kenbe a, kenbe, sa ki pa nan konpetans nou, sa ki pa kadre avèk lalwa, n ap ekate yo epi n ap rann yo piblik pou laprès, pou le gran piblik. Kisa komisè gouvènman an gen pou l kòm wòl nan chèn de sekirite a? Byen, mwen panse ke kòm jounalis anketè, li gen de enfòmasyon ke ou gen deja. Donk se yon komisè gouvènman ki menm pandan yon segonn pa chome nan travay li, nan misyon li te genyen, batay pou asire sekirite vi e byen popilasyon an, li pa janm sispann fè sa. E dayè nou pa sanzavwa ke lajistis nan tout peyi depi li pa an branl, depi lajistis pa fè travay li, donk peyi a li menm li kondane pou ke donk li detwi, se lajistis ki bay leton. Donk mwen panse ke travay de kowòdinasyon ke delege a li menm l ap fè a, se pou mete tout estrikti a an branl. Dayè, m toujou di l, lasekirite se lafè de tout moun. M toujou prezante l kòm yon chèn ki gen yon ansanm de mayon, donk ladan li, E mwen konn di ke mayon ki pi enpòtan nan se popilasyon an. Paske se yo ki viv ensekirite a, se yo ki wè bandi ap vin abite bò kote yo, se yo ki bay enfòmasyon. E se sa delege a konprann. Donk lòske li rele e majistra yo kòm eli, moun ki pwòch moun yo, pou gade kisa k gen nan komin yo, kisa yo rekeyi kòm enfòmasyon pou nou gade ki aksyon pou nou poze evantyèlman. Bon, nou menm, dabò kòm moun ki sanse genyen responsablite andedan asosyasyon majistra Nòdès lan, kòm vis prezidan, nou gon grenn bagay n ap di avan menm nou kòmanse. Nou ta va, sa n ap di, se salye delege depatmantal la e remèsye delege depatmantal la paske li fè apèl a nou menm, li montre ke ansanm avèk komisè gouvèneman an, yo montre pa rapò de travay ke n ap fè atravè komin pa nou, enben jodi a se yon siyal delege a vin voye ki montre ke kòm moun ki reprezante gouvèneman an, enben li montre nou pa pitimi sangadò, li pa lage nou nan travay la pou kò nou, li vin sipòte travay ke n ap fè nan kominote yo pou n gade, pou l gade, pou l wè kòman l ka sipòte nou, akonpanye nou, enben lè sa a pou n wè kòman rezilta pozitif la va tonbe atravè lamas. Sa n ap bezwen konsa nan meri yo? Bon, monchè, si pou n ta enimere sa n ap bezwen, m pa ka kache de di w, ou p ap genyen papye pou ta ekri tout sa n ap bezwen. Men avèk volonte delege a, komisè gouvènman an, kòm s on pwoblèm sekirite ki poze atravè peyi a, enben fò m di w byen, nou bezwen tout bagay nan mond lan. Men konsa tou, avèk tout sa nou pa twouve yo, avèk zong an nou, n ap fè tout sa k depan de nou, estratejikman, enben pou nou bay yon rezilta satisfezan, n ap bay sipriz. Moun ka menm panse ke nou gen bagay yo pa ta imajine nan men nou, pa rapò de rezilta nou prevwa bay, menm avèk zong nou. Rankont sa fè piblik, kisa pou make sa? A, monchè, m pa ka kache de di w, si w ta ouvè kè m, w ap wè se lapli ki tonbe nan kè m. Paske nou gen anpil tan n ap travay de manyè izole. Se kòmsi ke majistra yo lage pou kò yo. Ou pa gen yon moun kòmsi si yon majistra gen yon pwoblèm, ou pa konn ki moun pou rele, pou akonpanye w, pou sipòte w. Vwala ke ou pa gen mwayen pou w sipòte tout pwoblèm yo. Menm yon dyalòg si w te twouve yon moun fè avè w kòm reskonsab ki pi wo ke ou menm, enben lè sa petèt ou te ka plizoumwen ankouraje. Epi n ap mete w pa t ensekirite jodi a? Non, non, m ap pale w de dans le temps passé. Enben jodi a nou vin pwofite de talan delege a, de foug li, detèminasyon l, pou n wè kòman nou ka konvèje tout bagay yo ansanm pou n fè sa k rele yon karavàn de solidarite, pou n fè yon konbit pou n wè kòman nou ka sove depatman. Alò, kòm vis prezidan Amane, nou wè gen lòt 5 katèl mèri ki pa prezan. Fò m di w byen, avèk konjonkti a la, reyinyon an menm pa te pwogram, pa te gen anpil tan depi li te pwograme. Se yonn nan rezon ki fè nou pa ka twò repwoche yo. Sòf ke gen komin ki tèlman genyen potansyalite, petèt twa kat gen dwa nan zòn ekate yo te gen dwa pa t ka prezan, men gen komin m panse ki te ka prezan. Bon, m pa konnen yon rezon pou yon lòt, men sòf ke nou gen yon gwoup. Wanament, Kakotiy. Non, m pa konnen. M pa enimere sa. M pa enimere sa ki pa la yo. Men sòf ke nou tèlman solidarize nou, menm si yonn pa te la, de te la, m panse ke mesaj la pase tankou tout majistra te la. Se yonn nan rezon ki fè, ou wè prezidan te la, vis prezidan la, enben sa vle di menm si nou de sèl te la, se kòm kwa ke ou wè 14 komin nan. Ou panse sa sifi pou konsyantize yo pou antre nan batay la? Non, men pandan yo montre ke yo pa enterese vrèman? Non, yo pa enterese, yo pa enterese, petèt ka gon pwoblèm, yon rezon pou yon lòt. Se nan menm pwoblèm sa. Lefèt ke gen pwoblèm ensekirite nan depatman an, ou pa konnen nan ki lit yo ye lakay yo. Yo t ap voye yon nòt deskiz, majistra, sa w panse? Non, men sa fèt antre nou. Sa fèt antre nou. Se petèt se nou ki pa t okouran, sa fèt antre nou, asosyasyon majistra yo. Alò, majistra, pa nou pale sa fèt antre nou, men se pa Aname ki t ap fè l, se delegasyon an. Non, se pa delegasyon an pou l fèt. Non, se sa k fè nou, nou gon komite. Komite a, nou gen dwa mande delege a yon reyinyon, sèlman komite a, san ou pa wè 42 majistra a, men san poutan se 42 majistra ki prezan, paske nou se zòrèy 14 komin nan, se zye 14 komin nan, sa vle di nou, nou reprezante tout 42 majistra a, se sa k fè nou di nou se yon komite, enben si w wè prezidan la, vis prezidan la, egal ou wè 42 majistra la. Se t on plezi majistra. Merci beaucoup.